doing, Stacy? Good morning, Oscar. Konbyen kòb ou bezwen fwa sa? Monchè, men kòb la nan men m la, m gen 700 dola m ap konte nan men m la. M sèlman bezwen 500 dola pou m fè mwa kay la rive. Ou kwè m ap ka sispann di Bondye mèsi? Li ban m yon bèl madanm, epi biznis la byen mache, epi nou an sante. I need my money right now. I'm tired of this crap. Every month is the same thing. Either you late or you short. Pou sa m tande nan lari an, fòk ou fè atansyon avèk Patrick. Ou konnen Daphné marye avèk Oscar. Moun yo gen de timoun, de bèl ti pitit fi ankò. M ap priye Bondye pou ou. Priye Bondye pou Daphné kite Oscar mwen pito. Jiska ki pwen ou kwè nan Bondye? After you finish doing what you're doing, you can go ahead and close the office. You have a good weekend, okay? Okay, you too, Oscar. Have a great weekend. Lè tout bagay parèt nwa devan w. Oscar, are you okay? Are you okay? Ou pa oblije ap fwote sa nan figi m. Chak fwa m vin lakay ou, husband this, husband that. Fwote nan figi w, Solange. Well, ou toujou ap pale kòmsi se ou sèl ki ka gon bon mari, kòmsi m gon pwoblèm, m pa ka jwenn yon bon nèg. I'm sorry to say that your husband Oscar suffers stage 4 pancreatic cancer. Èske w ap kanpe fèm nan lafwa? Just wanna buy a gun, man. Chen mechan, al pran bagay yo. Mwen kwè avèk lafwa, avèk anpil lapriyè, Bondye ap fè yon mirak, geri Oscar. Kilè m ap gen kle pa m? Ah chéri, ki kle sa? Bon konn kilè pou vini, konn kilè pou pa vini. Beni swa Letènèl! Beni swa Letènèl! What happened, Oscar? What's going on? Bondye geri l! Mettant en vedette Saint-Anor S. Camillus, Adeline Julceus, Huberman Saint-Île, Radley Asmosis Madeus, Régine Philippe, Gloria Saint-Hilaire, Rougine Pierre, Alexandre Saget. Un film de Saint-Anor S. Camillus. Ou konn sa n ap fè pou mwen? Pou pwoblèm mwen gen nan kò m la, èske nou ka fè yon ti reyinyon ak Jezi pa nou an? Di l konsa ke pou l ede m peye kèlke bil nan kay la la, tande. Frè m, si w gade nan Filip 4, vèsè 18, li di, Bondye ki rich anpil la va ba nou tout sa nou gen bezwen. Li konn nou Filip, wi, mwen renmen Filip. Puissance de la foi.